Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jounen jodi a, mwen pote 2 sekrè pou ou sou WhatsApp ke ou pa janm konnen. Epi ou menm k ap gade videyo sa tou, e ke pa bliye abòne ak chanèl la. Pandan w ap gad videyo a, w ap wè yon ti espas wouj anba, ok, k ap make s'abonner si pa w la an fransè. Epi klike sou li pou pa rate lòt pwochen videyo nou pral lage yo. Sitou mwen toujou di nou mwen lage videyo m yo dri prèske chak 2 jou mwen lage yon videyo. Mwen pa ta vle oken moun rate videyo m pral lage yo. Ok, premye sekrè a kisa l ye? Se kijan ou pral li yon mesaj voice yon zanmi w voye pou ou oubyen mennaj ou, fanmi w. Ok. E sitou nou konnen gen moun nan ki voye mesaj la ba ou dèske li wè w li l, ou poko fè l repons, li fache, li menm sòti pou l bloke w, pou l mande w goumen menm, ok. Ebyen mwen pral montre w kijan pou fè sa. Ou pral li yon mesaj voice yon moun voye ba ou an stil mizik, li pap janm konnen si ou li mesaj la. Ok, ou pa bezwen okenn aplikasyon pou fè sa. M pral pran egzanp la sou WhatsApp avè nou, ok. Sa se yon mesaj moun sa voye ban mwen. Ok, men mwen poko vle li mesaj la. Ok, men mwen vle li mesaj la e ke pou moun nan pa konnen si m li l. Sa w ap fè, ou pral nan fichye telefòn ou an. Ok, ou pral nan fichye telefòn ou an. Epi lè w al nan fichye telefòn ou an, w ap chache WhatsApp. W ap chache kot WhatsApp ye. W ap chache kot WhatsApp ye. Epi w al nan WhatsApp. Lè w fin al nan WhatsApp, w ap gade anba la w ap wè medya. Ok, lè w fin al nan medya, w ap chache nòt voice la. Ok, w al nan mesaj vokal la. Epi w al la. La, sa se mesaj yo. Sa se tout mesaj yo voye ban mwen. Ou frase mesaj sa, m bezwen li a. Ok, m ap kite dwèt, w ap kite dwèt ou sou li pou 3 segond. Ban m montre w. W ap kite dwèt ou sou li pou 3 segond. Epi l ap monte konsa. Ou pral nan renome. Ou pral nan renome. Epi ou pral efase sa k dèyè a la. Sa w ap mete MP3. MP3. Ok. Epi w ap anrejistre l. Ok, l ap mande w pou modifye. Epi w peze l. Ou wè kijan l moute, kou wè mizik yo voye ba ou. Epi w ap peze sou li. Ok, pou tande l. Lè w fin tande l la, ou gentan tande mesaj la, ou gentan pa vle fè moun nan repons. Moun nan p ap janm wè si ou li mesaj la. M pral montre nou sou WhatsApp. Ok, m pral demontre nou sa m fè a. Nou wè kijan l moute? Li moute menm jan, ki vle di li moute 2 ba blanch sou telefòn moun nan. Moun nan p ap janm wè si mwen li mesaj li a. Ok, nimewo 2 a kisa l ye? E se kijan anvan ou voye yon mesaj vokal bay yon moun ou sipoze tande l anvan. Sitou gen moun nan, mesaj la l ap voye a e pa t pou moun nan oubyen mesaj la gen dwa e pou moun nan tou, gon bagay li pa t vle di moun nan li di l oubyen gon bagay li bliye di moun nan, ou pa bezwen voye yon pakèt mesaj vokal bay moun nan. Ok, epi pou fè sa, men ki kote ou prale, ou pral sou WhatsApp. Ok, ou prale sou non moun ou bezwen voye mesaj la bay la, w ap klike sou li. La w ap anrejistre mesaj la. Ok, w ap anrejistre mesaj la la. Epi ou menm, lè w fin pale, pou voye mesaj la bay moun nan, w ap fè bak. Ok, lè w fè bak, lè w fè bak, ou prale sou non moun nan ankò. Ok, men sa se mesaj la la. Sa se mesaj la. Si m vle tande mesaj la. Ok. Ok, si mesaj sa bon, m ap voye l bay moun nan la. Si l pa bon, m ap efase l. Enben se konsa, pou voye mesaj bay yon moun, anvan pou voye l bay moun nan, sipoze tande l anvan. Ok, ebyen se la m kite nou ak videyo sa. Pa bliye abòne ak chanèl la pou pa rate lòt pwochen videyo nou pral lage yo.